menaje moun nan lari al tonbe, men ajan yo tonbe, se toujou sou le chan de batay. Men, jodi a nou, anpil moun di lapolis la febli, anpil moun di tout sa k ap pase yo se jis pou fòs etranjè a kapab antre. Bon, si lapolis la febli m pa konnen l, men sof ke m konnen polisye m yo, yo gen volonte pou yo batay, yo ka batay, nèg yo manke tou senpleman mwayen pou yo batay. Ti mesye SWAT yo m kwè nan yo. Aktyèlman la, ti mesye SWAT yo anba a, se patwouy sèlman yo gen aksè pou yo fè. Yo pa ka atake vakabon yo anba a. Ou vle pale de ki kote? E di kote de Lyankou. Gen nèg SWAT ke m pale avèk yo, ki di m yo anba a. Men se aksè a, se patwouy polisyè ase, yo gen aksè pou yo fè. Men CG, kòman w konprann sa? Donk, menm si polisye a nan sitiasyon ki difisil, donk li toujou ap tann lòd nan men wo grade a. Donk, daprè ou, sa di kisa? Pa ta sipoze gon chanjman? Bon, sof ke m pa ka touye li absid mwen menm. Pou yon nèg w ap tann lòd pou w mouri. M ap tann lòd pou yo di m pou m touye yon nèg ki vin atake m. M twouve li absid. Si nèg yo vle tann lòd pou yo atake vakabon yo, afè pete gade yo. Men sof ke si nèg yo pa pran responsablite yo, yo pa pran desten an men, manman yo, papa yo, frè yo, sè yo ap toujou kriye, y ap toujou pot nouvèl nèg yo ale. Kòman Miragwàn ye? Èske Miragwàn toujou rete yon simityè pou bandi? Pi rèd. Chak jou, Miragwàn ap rete yon simityè pou pi rèd pou bandi yo. E l p ap lòt bagay ke sa. Paske popilasyon an avè m, komèsan yo avè m, antreprenè yo avè m, m gen yon bakòp polisyè rèd avè m, udmo yo avè m, CIMO yo avè m, e SDPJ avè m. Nou gen yon direktè lapolis k ap travay, nou gen komisè Charles k ap travay menm jan avèk mwen. 2, 3 zè di maten, nou nan lari, n ap tcheke vakabon yo. Alò, CG, gen enfòmasyon ki ta fè kwè, anpil moun ap di, alò, ke majorite nèg ki avè w yo, ki nan do w, k ap batay avè w yo, yo ta vle di se pa de polisye. Se kiyès nèg sa yo ye? Bon, yo ka toujou di yo pa polisye, lè yo granmoun, yo di sa yo vle. Men sof ke chèf anndan lapolis sa yo konnen konbyen polisye ke m gen avèk mwen. Yo kapab toujou di yo pa polisye. De menm ke ou ka toujou jwenn yon moun ki di ou menm ki vin la a devan m nan la ou pa jounalis. Nèg la granmoun, li ka toujou di sa. Men sof ke tout nèg ki avèk mwen, yo se de polisye. Men CG, anpil, anpil moun di ou ta dwe mete entelijans ou a la dispozisyon lapolis la, piske yo wè ou gen antèn ou, depi bandi a fè sa sot Pòtoprens, ou konnen. A, sof ke mwen an kontak avèk tout komisarya nan peyi a. Mwen an kontak avèk tout polisye nan peyi a. Ke w te nan palè, ke w te nan primati, ke ou te nan USGPN, ke ou te nan CAPTIM, ke ou te nan SWAT, ou te nan BOY. Mwen an kontak avèk yo tout. E nèg ki, ti mesye ki an kontak avèk mwen yo, p ap livre tèt yo a la boucherie. Yo konnen se nou, nouvèl la se yo ki pou pote l ale. Yo pa gen dwa kite moun pot nouvèl yo ale. Ou pa gen dwa nan yon komisarya pou w ap mande bakòp. Ou deplase sot lakay ou avèk 40 bal. Depi ou te gentan voye 30 bal ale, rès 10 bal la se pou w tounen lakay ou li ye. Ou pa gen dwa met tèt ou nan sitiyasyon pou fin tire 40 bal la pou w ap rele pou mande bakòp. Kiyès w ap mande bakòp la? Kiyès w ap mande bakòp la? Kiyès w ap rele la? Alò, jodi a la anpil moun ap pale, yo di komisè Muscadin, yo toujou konfonn de komisè gouvènman avèk yon komisè polis. Pou anpil moun ki pral gade, esplike yo byen. Napoléon Bonaparte di w komisè gouvènman li se yon militè an sivil. Pa kont, m gen obligasyon e devwa pou m pran lari a, pou m tcheke vakabon yo menm jan avèk yon komisè polis. Lalwa pa anpeche m fè l. Nil pa, li pa ekri nan konstitisyon an pou komisè gouvènman pa ka pran lari a pou l tcheke vakabon. Pa gen kote li ekri. Yo di depi w pran nèg yo komisè ou pap, se touye w touye yo. Depi nèg la se bandi li, se asasen li, li se kriminèl, li vin nan Nip li pap tounen. Li pa sekè pou pesonn. Menm si se pa mwen ki jwenn li. Se udmo m yo ki jwenn yo. Se SDPJ ki jwenn li, se ti mesye polisye ki pran jwenn li, li pap tounen. Deklarasyon sa w toujou kenbe avè l. Simityè pou nèg yo. E m di m e m kanpe dèyè l. Paske anpil moun di fò w ta tande yo, fò w ta jije yo pou ba yo. Kiyès ki pral jije yo? A bon, se yo ki konnen. Yo granmoun, yo kapab toujou di sa yo vle. Men, sof ke yo poko janm wè kote komisè Muscadin ap komèt yon ak konsa avèk men l. Alò CG, nou wè, nou remake nèg ki nan do w yo, e yo gen yon doktrin m kapab di ki pwòp a ou menm. Èske se yon lòt fòmasyon ke ou menm ou ba yo? Non, nou gen yon lòt filozofi nou menm. Paske nou soti fòk nou antre. Nouvèl la, se nou ki pote l ale. CG, jodi a anpil moun ap mande pou ou nan Lwès. Si w ta nan Lwès jodi a, kisa w t ap fè? A, premye bagay la, m pa t ap pran lòd nan men nèg yo. Si m gentan rive Pòtoprens kòm komisè gouvènman, m pa gen lòd pou m al pran nan men nèg yo. Dayè, depi w pral nan pran lòd nan men nèg yo, nèg yo ap fini pa fè w fè maryonèt. W ap vin la, w ap pase kòm yn lèt a la pòs. Sa w di a pou nou, CG? CG, tande, pran san w, pran tan w pou w repran sa ke w di a la. Jodi a ou ta komisè Pòtoprens. M p ap pran lòd. M pa gen pou m pran lòd nan men nèg.